Bonjou, bonswa tout moun. Yon ti rapèl nou pote pou tout moun konsènan randevou OIM nan. Pa bliye nou di deja, ou menm ki nan gwoup WhatsApp la, ou menm ki nan chanèl la, ou menm ki nan paj YouTube nou an, pa bliye abòne, pataje, paske nou pral fè yon ti videyo dimanch si Dye ve, pou nou montre w kòman pou w kapab abòne avèk, eskize, kòman pou w kapab pran randevou. E ou menm tou ki enterese, n ap mande w tou abòne epi pataje videyo sa pou w kapab fè plis moun konnen. N ap vin ba w rapèl la, kisa w ap bezwen pou randevou a e ki tip de moun ki ka pran randevou a. Mwen menm, m ap ba w sa OIM di, m ap di w tou sa ke m di w, paske nan eksperyans nou, nou gen anpil bagay ke nou ka esplike w. Pa bliye, non pa m se Johnny Laguerre, nimewo telefòn nou se +55 47 996 85 89 84. WhatsApp sèlman. G-Star Agency. Yon sèl kout kle, pa gen lòt. Ok, ann ale. OIM di nou konsa, pou w pran randevou OIM nan, w ap bezwen gen yon paspò. Bon, an premye, ban m di w ki tip de moun ki ka pran paspò a. Ane sa, tout moun nèt ka pran randevou OIM nan. Kit ou granmoun, kit ou timoun. Ok, tout moun nèt ka pran l ane sa. Sa w ap pran pou timoun nan, w ap chwazi opsyon reyinyon familyal. Sa w ap pran pou granmoun nan, w ap pran viza imanitè epi pwen ba. Ok, sa vle di si pou timoun nan depi l se yon minè, yo gen dwa pa aksepte yo ba ou lòt la pou li. Men si w pran l tou, yo gen dwa di w y ap konvèti l pou ou. Yo konn fè sa tou. Ok, ann kontinye. Pou pran randevou sa w bezwen yon paspò vyèj, ok, eskize m, yon paspò ki gen mwens ke 6 mwa ke l pa espire, sa se konsa prensip la te konn ye. Men aktyèlman la yo mande w pou w gen yon paspò ki gen 12 mwa sou li. Men mwen menm, m ap tou di w, ou kapab gen yon paspò ki manke yon mwa pou ekspire w pran l. E m ap esplike w poukisa. Poukisa? Se paske pandan w fin pran randevou a, ou tou al renouvle paspò. Konsa lè w pral nan randevou a, ou pral ak toule 2 paspò yo. Y ap dakò l. Ok? Dezyèmman, yo di w fò w gen yon ekstrè achiv. Si w te gen ekstrè achiv ki avan prezidan Martelly a, li pa bon. W ap aktyalize l, kidonk yo pral ba w nouvo ekstrè achiv ki gen yon paj ki plizoumwen gen yon ti koulè vè konsa. Bon, m pa fin sonje koulè a de tèt non, men l gen yon bèl ti koulè. Ok, se ekstrè achiv aktyèl la. Se li pou ale. Sinon yo p ap bay li. Pou ekstrè achiv sa valab, fòk li legalize nan ministè jistis, afè etranjè. Ok, nou menm nou fè legalizasyon sa pou moun pou 1200 dola ayisyen. Sa vle di si w enterese tou, nou kapab fè l pou ou. Yon moun ki santi 1200 dola ayisyen an twòp pou ou, pa vin pale anpil nan tèt mwen, jis boude videyo a, al legalize afè w pou kont ou. Paske nou p ap ka fòse w fè kèk bagay, paske m konnen mwen menm m wè kijan peyi a ye, m pa pral mande yon moun sèvis nan peyi sa pou m pa peye l. Ou menm ou santi l twòp pou ou, lage pye w zanmi. Lòt bagay ankò ke w ap bezwen, w ap bezwen genyen yon itinerè de vwayaj. Tout moun ki pran randevou ansanm avèk nou, n ap fè w fè itinerè a pou ou. Men si w pa gen, ou pa t pran randevou avè nou tou, ou gentan fin pran l deja, w vle itinerè a, n ap fè l pou ou 20 dola ameriken. Ok? Ann di ki egal avèk, nou konn evalye l a 1000 goud ayisyen tou, n ap fè l pou ou san pwoblèm. Ok? Itinerè de vwayaj la, se kòmsi m te ka di w, ou di men ki dat ou prevwa ale. Lòt bagay ke w bezwen ankò, ou bezwen yon sètifika bòn vi e mès. Sètifika bòn vi e mès la, piga w fè l davans. Fòk ou asire w ke w fè l lè w gen randevou a, paske aprè 3 mwa yo p ap vle konsidere l ankò. Ok? Lòt bagay ankò, ou dwe gen 2 bout foto resan. Pa pran 2 bout foto te fè depi nan ane pase, fè 2 aktyèl bout foto. Konsa ou gentan pare pou randevou a zanmi, epi baton chokola. Ou menm tou k ap mande kibò w ap jwenn link lan. Ebyen, n ap ba w, n ap di w sa. Si w abòne ansanm avè nou, w ap jwenn link lan. Konsa tou, si toutfwa w pa deside tann li nan men nou, ou kapab al tcheke paj OIM nan sou Facebook, y ap pibliye link lan la. Men si w bezwen yon ti ide de kijan pou fè videyo a pou antre sou sistèm nan, randevou a se pa wè w p ap wè jan randevou a fèt, se pa konprann ou p ap konprann li. Pwoblèm nan se rive pran randevou a k konn tèt chaje a. Tèlman gen moun k ap lanse sou sistèm nan, tèlman gen moun tou k ap eseye. Ou konprann zanmi? Sa vle di, lè w wè w peye yon moun 300 dola, gen moun ki pran plis. Nou menm nou pran 300 dola, 250 dola. Sa pral depan de kantite moun ou genyen an. Lè nou pran l konsa nan men w, pou nou pran randevou a pou ou, yon zanmi ki abitye pran randevou, l ap di w ki sakrifis nou fè. Se pa yon bagay pou kòk. Ann di se annik rete konsa w tande randevou. Non! Yon sware, m rive, nan yon jou, m te rive pran 100 randevou. Alò m ap di w se te an 2023. M pran 100 randevou pou kò m san konte lòt ekip mwen te pran. Ebyen, randevou sa a fanmi, aprè m fin pran l, m p ap ba w manti, se kòm se malad mwen te malad. Paske tout tèt mwen vid, paske m pèdi twòp nwit, m pa santi m moun menm. E kèk remontan m kouri bwè, epi m manje, epi m al mande fon dòmi. M vin m prèske retounen nan nòmal mwen apre 3 jou. Ou menm ou ka panse, di, a monchè, misye se kòb l ap fè, eksetera. Non, li pa konsa zanmi. Si randevou a te fasil konsa, yo pa t ap oblije gen tout katastwòf sa. E pa bliye, selon kalkil pou fè, m pral di w yon bagay. OIM pibliye tout randevou yo avèk 15 minit deka. Ou konprann wi fanmi. Sa vle di, ann di nan jounen an, travay yo kòmanse a 8 è pou 4 è PM. Pafwa m wè l kanpe a 4 è 30. Anviwon, lè w fè kalkil de chak 15 minit ki gen nan inèdtan yo, ann di genyen 4 inè, genyen 8 èdtan travay komèsyal ke tout moun rekonèt, enbyen oke, chak inèdtan l pran 4. Sa vle di ou pral fè 4 fwa 8, 32. Sa vle di l pral prèske ba ou, li ta dwe ba ou ozanviwon 32 randevou pa jou. Men, yo pa fè l konsa. Yo pran plis moun. Yo konn pran prèske 100 moun nan yon jounen. Pou m ba w yon ide, yo sèlman pa travay jou poz yo. Oke. Ann di ankò, sa ki pi tèrib la, yo pral ba ou randevou sou tout yon ane. Kidonk, gen posiblite, oke, nou pa di se sa li egzakteman non, ann di gen 52 semèn. Y ap retire 52 samdi, 52 dimanch. Sa vle di ap gen yon lòt, m te kapab di prèske, ann di prèske 300 jou randevou. Oke, ann di prèske 300 jou. Ann di OIM konn gen posiblite pou l bay plizoumwen de 20 mil a iks randevou. Kounye a la, ann di yon popilasyon, si w gade byen, w ap wè ki prèske gen yon milyon moun konsa ki ta renmen gen randevou a. Èske w panse l pral fasil? Li p ap fasil. E sa k pi terib la, Ayiti pa gen yon bon kalite entènèt vre pou rantre sou randevou a. Se sa k konn bay plis difikilte pou yon moun rive pran randevou sa. Ou menm si w peye yon moun pou pran randevou a, ou p ap regrèt lajan sa fanmi. E lè fini tou, chache ajans ki gen konsyans. Chache ajans tou ki ba w bon sèvis. Men, kanta pou moun ki fè w pran randevou, ki, bon, m pa menm pale de fè pran randevou a, ki fè w pèdi nwit, apre sa k ap ranje kò yo pou di yo p ap peye, zanmi, ou p ap jwenn sèvis sa bò kote m, chache lòt moun. Mwen menm mwen fè prensip pa m pou m travay. Paske m gen, tout moun dakò ou ka pran sa kòm yon travay pou w travay, pa vre? Men si w konnen m ka pran l pou m travay, èske m ka travay pou granmesi? Jamè. Sa k fè m apresye tout moun, nou gen plis ke 100 moun ki antre an kontak ansanm avè nou pou n ede yo pran randevou e n ap fè tout jefò posib pou n ba yo sèvis. Nou achte entènèt, nou peye pi bon plan entènèt, nou fè tout sa n kapab pou n ba w yon randevou tèt chaje. Ou menm ki enterese antre an kontak avèk nou kounya epi abòne, pataje videyo a. Babay tout moun, a la pwochèn.